Dye deside. Se sèlman gason ki deside swiv li an espri an verite k pral mache bò kote l. Si w pa ka swiv li an espri an verite, l pral bay pitit fi David boulvwa l. E sa ke nou vle l, ke nou pa vle l. Vini vit gason m, rete la. Je sois de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens, Jésus, et demeure auprès de moi pendant les jours d'orage, d'obscurité, de froid. Quand faiblit mon courage, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens, Jésus, et demeure auprès de moi. Oh Jésus, ta présence, c'est la vie et la paix, la paix, la paix dans la souffrance et la vie à jamais. Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens, Jésus, et demeure auprès de toi. Bondye beni w. Nou rive nan lè nou pral lapriyè e n ap mande w va e konsakre w pandan ke nou pral lapriyè pou nou kapab leve devan Lesenyè e frè Bèbè avèk sè Fedline e k ap fete anivèsè yo jounen jodi an. E nou konnen gen anpil moun ki ta renmen e jwenn opòtinite sa ki pa jwenn li. E gen moun ki te fèt menm lè ansanm avèk yo, men ki pa viv ankò. E nan eta ke yo mouri a, yo pa mouri nan bon eta. Ebyen, Lesenyè prezève lavi yo, jounen jodi a yo kapab e ap komemore jou sa. Se sa k fè nou pral lapriyè devan Bondye e pandan ke n ap di sòm sa ansanm, Sòm 46, Dieu est pour nous un refuge et un abri, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et qui se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont le courant réjouit la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous notre retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous notre retraite. Céleste Père, Papa nou, an Jezi Kri, Wa dè wa, Dye de linivè, nou pwostène devan w. E se yon fyète pou nou, Seyè, lè nou pran desizyon pou nou leve non w byen wo. E nou beni non w, Bondye, pou grandè ou, pou sa ou ye, pou sa w kontinye ye. Nan lè sa, Seyè, nou apwoche devan twòn de gras ou pou nou kapab leve devan w. Ebyen, pitit ou, Seyè Dye, e frè Dèdè, e pitit ou ankò, Seyè Dye, sè Fedline. E Seyè, ou konnen, Letènèl, kòman sa te ye lontan, e men e kòman sa vin ye kounye a. E se sa k fè, Seyè, n ap mande w tanpri, silvouplè, ou va mete, Seyè Dye, yon lajwa nan kè yo. E a chak moman, Seyè Dye, ènmi an ta vle mete lespri yo an tristès, ebyen, Seyè Dye, se pou w kapab gen yon lajwa k ap debòde. Nou mande w se pou le Sentespri de Dye kapab alèv nan lavi yo, e kèlkeswa kote yo ye, Bondye, pou yo kapab toujou jwenn opòtinite pou yo ba w glwa. Mèsi, Seyè, paske w deja pran premye plas nan lavi yo. N ap mande w tanpri, silvouplè, ou va konble tout vid, Seyè. Paske, Seyè, lè w konble tout vid, Pè de glwa, pa gen okenn demon, pa gen okenn pèsekisyon k kapab kanpe e kapab bare wout yo. Nou mande w tanpri, silvouplè, ou va ouvri yon chemen sou lavi yo, Seyè, e pou pa gen pèsonn ki kapab pase ladan l. E sèlman yo menm, Pè de glwa, ke ou ba yo opòtinite, ebyen, Seyè Dye, pou yo kapab mache. Nou mande w tanpri, Pè de glwa, ou va pran swen yo, Seyè Dye, ou va beni yo abondamman, ou va beni yo de tout sòt de benediksyon. E se pou, Seyè Dye, le Sentespri de Dye kapab kondwi yo e nan tout sikonstans, kèlkeswa difikilte ke y ap travèse. N ap mande w tanpri, silvouplè, ou va kanpe pou yo, paske ou se Bondye fidèl ki kapab ede yo rete nan ladwati. N ap mande w tanpri, silvouplè, ranpli yo avèk le Sentespri ou, Papa. M ap mande w tanpri, Letènèl, ou va ede yo, Seyè Dye, pou yo kapab toujou rete lakay ou. Paske lakay ou, Seyè Dye, se la yo kapab jwenn lavi, yo kapab jwenn opòtinite. Ebyen, Seyè Dye, pou yo kapab mache nan ou menm. Nou mande w tanpri, silvouplè, tout démon k t ap swiv yo, tout pèsekisyon, Seyè Dye, ke ledyab te prepare sou lavi yo. E jounen jodi a menm, Seyè Dye, nou reklame, ebyen, Seyè Dye, se pou le Sentespri de Dye kapab bloke yo. E se pou le Sentespri de Dye kapab aji nan lavi yo, Seyè. Papa, m ap mande w tanpri, silvouplè, ou va fè yo kapab yon pitit ou, Seyè, nan tout sikonstans, kèlkeswa jan sa ye. E fè de glwa pou yo kapab rete lakay ou. M ap mande w tanpri nan lè sa a, ou va beni yo, Seyè Dye. Nan lè sa a, Bondye, n ap mande w tanpri, silvouplè, e ou va beni pou nou, Seyè Dye, manje, e Seyè Dye, pitit ou yo pral manje. Nou mande w tanpri, Letènèl, ou va voye, Seyè Dye, san ou, e ki te koule alakwa sou manje a, Seyè, ebyen, Seyè Dye, pou manje a kapab beni, pou tout bagay kapab jwenn benediksyon de la pa de ou menm. Paske se ou menm sèl ki Bondye. N ap mande w tanpri fè sa pou laglwa de non w. Nou mande w tanpri silvouplè, e mete tout moun ki la apa pou ou, Seyè Dye, pou yo kapab jwenn, Seyè Dye, favè ou, Bondye, e menm lè ènmi an ta vle vin mete yon bagay, ebyen, Seyè Dye, nan nouriti sa. Ebyen, se pou le Sentespri de Dye kapab etann sou nouriti an. E pou sa, Seyè, e pou pitit ou, Seyè, Dye kapab manje an byen. Nou remèt lavi chaken de nou devan w. Nou mande w tanpri, Papa, ou va ranpli nou avèk le Sentespri ou. Konsa, nou va ba ou glwa, nou Seyè, ou menm sèl ki merite. O non pitit ou Jezikri, ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Ou bay yon Bib, yon chan desperans, Seyè, pou li fè wout la. Li pa fasil, Seyè. Jèn gason yo se zanno, se cheve y ap trese. Men ou menm ou fè pa nou yo gras, Papi cheri m nan. Jiska mentnan n ap batay, jiska mentnan n ap lite, Seyè. Se pa paske nou bon, nou di nou konn nou fidèl e nou konn priye. Men sa yo nou di yo, Seyè, ki pa bon, fè retrè pou nou. Sa nou pa konnen yo, nou ta dwe di, Seyè, ajoute pou nou, Seyè. Se nan non Jezi Kris, pitit ou ki te mouri sou le bwa di Kalvè, o non de Jezi Kris. M adore w, m adore w, m adore w, Yahweh. M adore w, m adore w, m adore w, Yahweh. M adore w, m adore w, m adore w, m adore Senyè a. Beni non w, beni non w, beni non w, Yahweh. Beni non w, beni non w, beni non w, Yahweh. Beni non w, beni non w, beni non w, beni non w, Senyè a. Mwen remèsye w, mwen remèsye w, mwen remèsye w, Yahweh. Mwen remèsye w, mwen remèsye w, mwen remèsye w, Yahweh. Mwen remèsye w, mwen remèsye w, mwen remèsye w, mwen remèsye Senyè a. Mezanmi, lè m di nou m gen rezon pou m remèsye. Amen. M gen rezon pou m remèsye. Si nou wè m chita devan frè Samuel, mwen gen yon bagay Bondye te mande m pou m fè avan l kòmanse ap ministè. Kisa Bondye te mande m? Li di menm si frè Samuel padone m deja, Fòk mwen mande l padon an piblik. Paske lè l gon maryaj li pwograme, piga fanmi ayisyèn janm bloke l ankò. Li te pwograme maryaj Ketty avèk frè Samuel, mwen m pa t vle l. Paske m te vle yon nonm rich pou pitit pou fanmi m. Paske depi lè m piti m vle wè richès lakay mwen. M se yon moun ki alèji avèk povrete. M potko konn afè Bondye. Enben Letènèl te òganize l kanmenm, li te fè maryaj sa. Jodi a l vin mennen m anndan lakay yo. Se pou m mete m ajenou pou m remèsye. Se pou m mete m ajenou pou m mande frè Samuel padon antanke sèvant de Dye. Paske m konnen m p ap ka rive nan nivo m gen pou m rive a toutotan ke m pa mande w padon paske m konnen w te priye pou mwen pou m rive nan nivo ke m ye a. Paske Dye te mande w pou di m li yè. Paske gen de moun ou pral ye, tout moun ki pou antoure w se Letènèl ki pou chwazi yo. Letènèl te chwazi w. Mwen menm mwen te dwe dakò l. Mwen pa t ko nan nivo pou m te dakò l. Mwen vin mande w padon. E kèlkeswa ti tras ke ènmi an ta kite nan kè w pou yon imilyasyon ke m ta mande w, mwen mande ke apati de se moman, pa la gras pwofetik ki est en moi, je l'efface au nom de Jésus. Paske m p ap dakò pou m kòmanse ministè m sa, pou m kòmanse ministè sa san Mwen ap kòmanse yon ministè nan envizib a yon moman fò l vizib. M pap ka kòmanse yon ministè pou ret nan envizib tout tan. Tout moun ke m te fè mal, mwen dakò fò m mande yo padon. Paske w pa ka vin gran si w pa aksepte gen lòt moun ki gran. Paske gen moun ki gran, yo pa gran devan w nan afè lajan, men yo gran devan Bondye, yo gran nan Sentespri, yo gran espirityèl. Ou se yon gran òm, sèvitè. Ou se yon gran òm. Depi 2 semèn, mwen vin lakay ou, mwen fè tewoloji, e m remake ke Se pa m pa ouvri yon Bib la. Ou te ban m plis ke sa m t aprann nan anpil pwofesè m ki se doktoran an tewoloji. Ou se yon gran òm, mwen te deside di w li. Eben, lè m di ke kòm jodi a se jounen m li ye, m kwè m gen dwa pale jounen mwen m aprè avèk sèvitè a, m ka pase l aprè. E s on gras li ye pou mwen, pou nou tout ki avè m. Mèsi bokou, madan pastè, pou prezans ou. Mèsi pou prezans ou. E si m gen sèlman fanm prèske ki avè m, gen gason tou wi. Si m gen prèske fanm nan adilt ki avè m, se paske wayòm Bondye a pral gen anpil fanm ladan l. Paske pitit David gagote twòp. Dye deside. Se sèlman gason ki deside swiv li an espri an verite ki pral mache bò kote l. Si w pa ka swiv li an espri an verite, l pral bay pitit fi David pouvwa l. E sa ke David, ke nou vle l, ke nou pa vle l. Nou la, nèg sa yo vivan papa. Nèg sa yo te pa mwen. Donk, nou di Bondye mèsi. Lè m di m gen rezon pou m di Bondye mèsi. Mwen menm se yon moun Bondye fè m pale nenpòt kou. Pa t panse yon moun te ka pale nan anivèsè paske mwen m pa konn fete. Eben, mèsi mon neveu, paske ou te deside w pou te bay matant ou yon anivèsè. Se youn nan bagay, menm si m ta gen moun ki konn fè anivèsè pou mwen ki te konn depanse plis lajan, li pa ka gen menm valè. Paske Bondye gon bagay li montre m. Sa m t ap goumen an, li reyisi. M t ap goumen pou povrete fini nan fanmi m, li fini. Paske m vini isit, se ou k mennen m nan restoran. M vini isi, se ou k fè fèt mwen. Frè Samuel, mèsi paske w te akeyi m lakay ou. Frè, sè, remèsye pastè pou mwen paske se li ki te vin chèche m, bay madanm ni men an nan plas li paske yo marye. Se li ki te vin chèche m. Sè, mèsi sèvant de Dye paske w te akeyi m lakay ou. Mèsi madan Samuel, paske se ou menm ki te rete sou chodyè a pou fè manje a. E tan fini lè se yon sèl ki ka beni. Nou rive nan yon tan se pou tout beni. Jodi a m ka vin kay madan Samuel, yon jou l ka vin lakay mwen Paris. Tan se yon sèl ki pou gwo. Nou tout ap goumen. Bondye beni w Samila. Se pou benediksyon antre lakay ou. Se pou al deklare, gade pitit mwen. Se pou nou wè ekonomi, jere lajan Bondye. Paske kounye a nou pa bezwen sèlman adoratris. Ou ka yon adoratris, ou ka yon bon kontab tou pou jere lajan Bondye. Y ave plen lajan l bezwen moun jere pou li. Bondye beni w sèvitè. Se pou gras syèl la rantre lakay ou. Gade se pou l al derasine depi se dyab Farawon te kite pou gaspiye fanmi l nan fanmi Dèdè. Gade se pou nou rantre nan fanmi sa. Par la grâce que Dieu nous a donnée. Se pou n al fè de disip pou Bondye. Paske sa pa reziste yon payen pou Bondye. Yon, alelouya. Yon Ayisyen ki non idolat, se yon Ayisyen ki, kòman yo di sa nan liv de Oze, li se yon adiltè. Men pa gen payen kay Ayisyen. Se pou kisa ke nou deklare, nou gen yon pèp ke nou pral mete apa pou Bondye. E Bondye ap onksyone chak sòlda ke w resevwa la gras de Dye pou al retire fanmi w nan sa yo ye. Sa k poko kwaze Bondye yo, se pou yo kwaze l atravè ou menm. Se pou gras Bondye, se pou benediksyon k nan ou. Fè tout fanmi w vin chache Bondye. Di Bondye mèsi, mèsi pitit gason m. Dèdè, ou menm m pa konn sa pou m di w. Paske m konnen ou se yon moun mizapa pou Bondye. Si w pa t met apa pou Bondye, w pa t ka fè. Paske moun nan sa te ka. Fò n chante pa la, timoun chante pa la. Depi se moun ki pa miz apa pou mwen, li pa ka vin chache m lakay li. Paske m pa moun sa nan dimansyon m ye aprè cheri. Timoun yo k ap chante pa la. Aprè cheri, tann mwen, kite m fini non pitit mwen. Sa vle di ke, tann li al, kite Yave fè pwogram li, sa nou prese konsa, nou pa prese non. Non, ou konnen timoun yo, ou menm ou pa prese. Yo prale, tann mwen, tann mwen pitit, tann. Donk, tout moun sa m ap di a li enpòtan. Paske gen bagay Bondye met nan kè w pou timoun di, gen benediksyon Bondye pral ba ou. Sou ògèy ou pa ka jwenn li. Gen bagay ou te fè, fòk ou aksepte, kèlkeswa nan dimansyon ou rive. Pou mande padon epi pou avanse avèk Bondye. Amèn, m di w mèsi bokou, frè Samuel, paske w akeyi m nan kay la. Mwen di madan Samuel, mèsi. Epi m adore Bondye, mwen di Bondye mèsi pou sa m wè k kòmanse fèt nan kay sa. M pa konn nan konbyen ane m ap ka vini paske li te di m lè m fin vini la m p ap ka vin fasil. M pa konn nan konbyen ane m ap ka vini men lè m ap vini an m ap wè plis toujou. Ke Bondye beni w. E se pa kay frè Samuel sèlman non. Mwen nou tout ki la nou tout se fanmi m wi. Ah mwen ou pa ka vin la ou pa fanmi m. Si w pa fanmi ou pa gen menm san avè m non pa sèlman non Jezi m ap pale w bagay san monchè. Mwen pwofetès mwen ye monchè. Si w pa pitit Desalin sa w vle di bò isi a bay e bay wa k ap règ larèn. Moun ki pral jere kòb monchè. Donk nou di Bondye mèsi epi m pral beni m ap tann ti mesye yo k pral beni m nan alelouya. Chante pa la men soutyen an pòtigè. Bondye beni w cheri Bondye beni w. Ann ale, 1, 2, 3, 4. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Nou konn anivèsè pa mwen sèlman ye non mwen ki te pale. Fòk ti sèvitè a gon bagay l ap di pou Bondye tou. Fò l pale wi. Bon, ede m di, Béni soit l'Éternel. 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 Mwen menm se yon gran plezi pou mwen pou mwen kapab patisipe nan anivèsè sa. E nou pral di nou. Tande, tande, sèvitè de Dieu a, silvouplè. C'est très important quand un homme de Dieu parle. Se Bondye ki mete sa sou kè pou mwen òganize anivèsè a pou matant mwen. Kounya la men e paske kote m jwenn kòb pou m reyalize tout anivèsè sa, mwen kwè se menm Bondye ki patisipe ladan l. E jodi a m pral di sa. Paske gen yon kòb m wè yo te voye sou kont mwen pou mwen nan cash la. Kounya la lè m wè kòb la, paske dat pèman travay mwen poko rive. M ap poze mwen kesyon kot kòb sa soti. Alelouya. Kounya la, Alelouya. E men piske mwen envesti. Ale di m panse m te anvi pran kòb la pou m envesti. Men kòmsi m ta tou gon pa ki di m pa envesti kòb la, men kite l la toujou. Kounya e men lè m deside m p ap envesti la, se ou menm ki moute nan lespri m di m p ap envesti l ankò. Anpi se jiska se kòb sa la, jiska prezan ki òganize tout anivèsè, se Alma nou resevwa avè w. E sa fè m pa enkyete de sa paske m konnen se e Bondye, paske se Bondye ki mete disponib pou nou te ka òganize tout bagay sa. Nou di Bondye mèsi, nou di Bondye mèsi, nou aplodi Bondye. Paske tout sa l fè l magnifye l. Tout sa Bondye fè l magnifye l. Tout sa Bondye fè l reflechi l. Tout sa Bondye fè l planifye l. Bondye se yon nonm reflechi. Amen, nou di Bondye mèsi paske mwen menm lè m ap kite, lè m ap kite Lenn, lè m ap kite Paris, Dye di m w ap rive w p ap depanse yon goud. Lè m ap rive, mwen m ap tande 5 segonn wi. Lè m ap kite Paris, lè m al an End, m pa janm depanse yon goud. Se bòpè m ki peye tikè pou mwen, se yo k ban m manje, se yo k ban m bwè. Paske de moun ki soti nan fanmi Arawon yo gen yon bagay, yo respekte òm de Dye avèk fanm de Dye. Depi w lakay yo, yo pa kite w depanse. Donk, lefètke yo konnen ke mwen, mwen se yon sèvant de Dye, donk lè m ap vini se yo k prepare tout bagay pou mwen. Menm rad m ap mete, depi w wè m rive m pa janm mete yon rad ke m te mete deja. Men depi w wè m rive y al achte rad nèf pou mwen nèt, chak fwa m ale yo achte yon kantite rad nèf pou mwen. Ebyen lè m ap vini la, m di Seyè m pa renmen al an Ayiti, li di m poukisa, m di lè m al Ayiti m depanse twòp. Dye di m konsa, m pral voye w yon kote w p ap depanse yon goud. Epi m di kouman m p ap depanse yon goud la? Li di paske sa pou manje, mwen planifye peyi a, mwen w ap dòmi planifye pou sa w p ap depanse yon goud. Epi m di Seyè, Men, e l di m, si w depanse yon goud pou pran benediksyon moun yo al avè l, li p ap bon pou ou. Paske w p ap depanse yon goud. Paske tan fini lè se Ayisyen sèlman moun ap lonje bay, li lè pou Ayisyen osi rekòmanse lonje men bay. Eben, m rive vrèman, m pa depanse yon goud jiska mentnan. Alò, m bay Bondye glwa, lè m ap rive lakay mwen, m pral depanse, fò m peye nan ayewopò a. Men, m di bon, m bay Bondye glwa pou sa, paske lè m gade m wè m ka gen yon neve ki gentan gen 20 tan, e baka pa manje l, yo pa fè l mal. Se li k ka òganize anivèsè m, se yon glwa li ye. E se yon nonm ki konsakre a Bondye, e ke l rete devan Bondye pou l fè travay Bondye kreye l pou l fè a. Bondye beni nou. Ako, vin non. Maurice vini. Vin retire manje pastè a. Apre sa, fèt nan sèl. Alelouya. Bondye se yon nonm reflechi. Men non, makomè. Vin retire manje pou pot pou konpè. Ou mèt retire. Non. Atansyon rad moun yo la. Òm de Dye pou sèvi a. Kòman ou rele Vin sèvi non Fedrine, vin sèvi tèt ou. Kòman? Gardy. Gardy, anchante. Vin sèvi tèt ou. M ap retire pastè. Madan pastè, non li yo ka sèvi, yo ka sèvi pou retire manje pou ou. Yo ka toujou sèvi. Kanpe non Fedrine. Bon, m ap sèvi timoun yo mwen menm. Ban m asyèt timoun yo. Non, e mwen pou retire manje ou pa Non, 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 se mwen k ap mete timoun yo. Non, ban m retire manje pastè avan. W ap retire manje pastè? Ale retire manje pastè. Madan pastè. Ou pa bezwen retire pou mwen. Bon, fin retire manje pastè, mwen m ap retire manje timoun yo. Mwen lakay pa m se timoun ki sèvi anvan. Fè yo sot deyò, ou mèt kite yo sot deyò. Al chita deyò. M ap retire manje pastè. Kot pastè? M ap, li nan legliz la, m ap mete nan. M pa wè l. Manman nan tout fanmi. Manmi, ban m fè videyo sa. Èske videyo kamera a fikse sou mwen pou mwen wè m k ap pale pou li? Manmi, m santi m rejwi, m santi m kontan. Se sèl ou menm ki pa la avèk Roselor. E lòt fanmi yo k pa la. Manmi, m santi m byen. E Wesda papa Ezekias. Wesda, Wadney, m santi m manke nou anpil wi. Sa vle di pou m te santi m byen la Ayiti pou m te ye, pou m te wè. Pou nou tout te reyini. Manmi I love you. I love you pou si bon premye pitit sa ou te bay Bondye te fè w kado nan fanmi an.